Fè timoun mache avèk anpil responsablite, e responsablite sa yo, yo sipoze pataje antre manman ak papa. Kounye a la, fè pitit pa depann de yon fi sèlman, paske fi a li menm li genyen posiblite li ka ansent. Men, li dwe fèt nan konsantman antre de moun ki deside fè timoun e ki prè tou pou pran responsablite yo. Anpil moun mwen wè k ap jije madam manzè Kapwaz difèt ke li pa chwazi fè timoun. Li gen dwa pa chwazi fè timoun difèt ke li konnen ki angajman sa genyen antanke moun, antanke fi, lè l fè yon timoun, sitou si toutfwa moun li pral fè pitit la kòm papa pa prè pou pran responsablite l e li pa vle responsablite, tout responsablite yo premyeman tonbe sou do l. Men sepandan tou gen de moun tou ki pa chwazi tou grandi pitit yo e pou kont yo. Paske yo menm yo konnen kisa ki rele yon mè selibatè, yo konnen ki jan de pwoblèm, kontraryete ki genyen nan sa. E li menm tou, pa rapò ansanm avèk sa ke l te viktim, gen dwa se yon neglijans o nivo de fanmi ni, bò kote manman oubyen papa, ki pèmèt ke sa te rive l, e jounen jodi a l pa swete sa rive pitit li, e li jis fè yon chwa. Men se pa paske li pa renmen timoun non ki fè l di l pa vle fè pitit. Men difèt ke l konnen gen yon pakèt responsablite ki genyen nan kesyon fè timoun, men sa ka rive li menm pèsonèlman, li menm li prè pou l te pran responsablite yo. Men sepandan, moun li pral fè pitit la pa prè pou pran responsablite yo ansanm avèk li. E li menm li pa swete tou fè timoun li pou l wè l ap grandi pitit li san papa l. Li jis fè yon chwa nan lavi li. Men pèsòn moun pa dwe kont chwa yon moun fè tou nan lavi. Paske fè timoun pa yon jwèt. E gen anpil moun ki pran plezi yo pou fè timoun e san ke yo pa prè pou yo pran responsablite yo. E se jan de moun sa yo ki koz nou gen yon sosyete ki dezòdone konsa. Paske nan fè pitit gen anpil angajman. Angajman yo, li gen angajman ekonomik, li gen angajman moral, li gen angajman, se de angajman ou fizik, fòk ou toujou la fizikman pou timoun nan, fòk ou prè pou mennen timoun nan lekòl, men fòk ou prè mennen l lekòl la, sa se o nivo edikasyon e primè, segondè. Men fòk ou la tou pou fè edikasyon familyal timoun sa tou. Paske timoun nan pa ka leve, grandi san edikasyon familyal. E djòb sa se djòb manman ak papa. E si l pa santi li menm li prè pou sa, li jis evite fè timoun. Men se pa yon move chwa. Nou pa ka ap jije l poutèt li chwazi fè yon chwa konsa. Li fè yon chwa pèsonèl ki lye ansanm avèk li menm. Men nou menm nou pa ka wè l diferan ke li menm. Se li menm ki ka wè l pou tèt li.